Le pli souvan, ou toujou jwenn anpil nèg alèz pou yo chita dyaloge ak yon fanm ki pa atire yo. Yon fanm ke yo pa santi anyen pou li. Men, kou yo devan sa yo renmen an, yo pa konn kijan pou yo konpòte kò yo. Zanmi, se sou sediksyon wot tansyon ou ye la wi. Zafè depi ou renmen yon fi, ou pa ka di l sa koz tèlman kè w ap sote a. Zafè chak fwa fanm sa bò kote w, ou santi w mare a. Zafè lè fanm sa bò kote w, w ap swe, w ap sèch la, ou mèt konnen sa p ap janm rive w ankò. Paske jodi a, mwen vin moutre w kòman pou w jere strès ou genyen an lè w bò kot yon ti nana, sitou sa ki fè kè w bat fò anpil la, oubyen espesyalman sa w renmen an. Avan mwen pase ak ti teknik ki pral pèmèt ou alèz lè w bò kot yon fi a, dabò, men kèk rezon ki ka fè yon nèg santi l jennen oswa mare lè li bò kot yon ti nana, sitou si l renmen fanm sa. Le pli souvan, sa k koz ou konsa frè m? Se sitou lè w ap reziste ak sa w santi a, oubyen lè w kite sa w santi pou fi a ap toufe w san ke ou pa janm di l sa. Zanmi, mwen vle aprann ou sa. Plis w ap sere sa w santi a, se plis l ap gonfle anndan w. E tant l ap gonfle anndan w, se konsa l ap reveye yon timidite lakay ou pou li anpeche w eksprime santiman sa ki nan kè w pou fanm sa. E konnen tou, se pa sa w di fi a ki enpòtan, men se fason w di l la. Jan ou konn tande l souvan, c'est le ton qui fait la chanson. Sa vle di, ou ka di fi a tout bèl pawòl ki egziste, men depi pa gen vibe nan sa w ap di l yo, se kòmsi se wòch w ap voye nan lanmè, paske ou fenk kare fè kòve. Zanmi, depi pawòl ou yo pa gen cham, li p ap fè okenn efè sou kèlkeswa fanm li te ye a. Ey, m ap envite w fè sa kounya, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn nan dènye bonm sediksyon tansyon ap lage yo. Ban m poze w ti kesyon sa. Kisa yon fi gen lakay li ki rann ou jennen? Fason l pale? Prezans li bò kote w? Paske l twò bèl pou w abòde yon fi konsa? Zanmi m, imajine se youn nan repons sa yo ki sèvi w anpechman. Dabò, se fason l pale. E fason l pale a ki fè w pran feeling nan li. E feeling sa vin reveye yon lanmou lakay ou pou fanm sa. Prezans li? Mesye, soyez honnête, si nou pa janm wè yon fanm, kijan n ap fè renmen l? Paske l twò bèl? Men kanmenm, se paske li gen yon bote ki agreyab ki fè l atire w. Zanmi, mwen vle jis fè w konnen, nenpòt sa li te ye a, pa bay tèt ou pwoblèm. Se jis di tèt ou, se paske fanm sa gen tèl kalite ki fè w renmen l. E kalite sa pa ka anpeche w di fanm sa ke w renmen l. Frè m, jis kwè nan tèt ou. Retire tout ti dout ki ka enpeche w di fanm sa ke w renmen l. Dabò, si w pa janm kwè nan tèt ou, ou p ap janm ka fè anyen. Paske, premye moun ki pou bay tèt ou konfyans, se ou menm mon ami. Konnen tou, pa gen okenn mal nan sa si kè w bat fò a chak fwa ke w wè fanm sa. Se nòmal kè w ka bat fò pou li. Men, sèlman, jan m sot di w la, fè tèt ou konfyans epi apwoche l. Ou wè depi w fin salye fanm sa, ou ta toujou santi w mare, ou poko ka jwenn pawòl pou di l, jis lage ti pawòl sa nan kòlèt li. Di l, ou konnen, a chak fwa ke m wè w, ou rann mwen ti jan jennen, m ta renmen konnen, èske se paske w atire lespri m twòp lan? Ou wè la frè m, depi w gentan fin di moun nan kijan l fè w santi w a chak fwa ke w wè l, pwoblèm ou prèske rezoud. E ou gen dwa menm sezi, w ap poze tèt ou kesyon èske se ou menm ki sot pale ak fanm sa vre wi. Sikolojikman, lè w admèt ak yon moun fason li fè w santi w, fason moun sa te konn domine panse w la ap diminye. W ap remake ou vin alèz pou pale ak fanm sa jiskaske sa ki rele mare pou ou a fini mon ami. Men, si w pa janm ka rive fè tèt ou konfyans, anyen p ap janm ka mache. Paske, premye moun ki pou di tèt ou, wi, m ka reyisi fè tèl bagay, se ou menm. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.